Ok, ok, m konnen depi nou wè videyo sa, nou konnen se enfòmasyon ke m pote pou ou. Guys, e kòman nou ye, kòman nou ye, mwen salye nou, n ap gade la, sa se Fondasyon Manman Lavi. Lè m te konn ap fè pwogram sosyal pou Fondasyon Manman Lavi, m te konn ap bay, Manman Lavi te konn ap bay pèp la manje anba, e mwen te konn reyalize tout bagay sa yo. Donk, guys, enfòmasyon m gen pou ou, m gen 2 enfòmasyon m pral ba ou. Men, enfòmasyon ke m pral pale sou afè viza a, paske jan m di w lan la, jou yo ap mache la, jodi a nou gentan 9, e nou ap veye tout sa k ap pase, èske w konprann? E nou vle, m kapab di asire, m pa ko konnen, men m vle, m pa ko konnen, jan m di nou an, mwen vle pran 2 moun, mwen vle eseye avèk 2 moun pou m wè konbyen m kapab pran. Konbyen, èske randevou an m kapab di pou n set up. Sa vle di ke nòmalman, jan m di nou an, e pran randevou viza se yon bagay ki pa fasil, èske w konprann? E m vle eseye avèk 2 ou 3 moun. E m p ap ba w manti, men si yon moun vle ou ka toujou kontinye email mwen, paske m gen enfòmasyon ke m pral pataje ansanm avè w. M pral voye yon lis kesyonè pou ou, ou menm w ap ranpli, epi san ke m pa mande w bouch a bouch kòman w rele, non, ok, ou menm w ap ranpli tout bagay sa yo. Ok guys, m pral fè w wè yon bagay, men m ap mande w pataje videyo sa, paske li vrèman enpòtan, e mwen menm m konnen depi m isit lan la, ou menm ki Ayiti, e sesi, m pa konnen kèlkeswa kote w ye, donk, e si w te rate sa, m p ap ba w manti, pandan w Ayiti ke w poko kite l la, pwofite fè l. Pa egzanp, m pral moutre nou guys, kote tèlman gen travay Meksik, men se nan pati pa m nan ki se ansèyman. Èske w konprann? E lè w gen anglè sou ou. Ok, lè m te fèk vini isit, m pa t vrèman, vrèman gen anglè konparativman. Men lè m antre Meksik isit la, m vin ap travay nan òganizasyon, m ap fè frekantasyon avèk blan, m ap travay epi tou anglè m vin amelyore. Ok, anglè m vin amelyore pa sou le plan gramatikal, èske w konprann? Kòman m te kapab di, men kanmenm, m kapab di m te devlope, m kapab di, sa yo rele speaking skills, èske w konprann, kominikasyon oral, guys. E se sa yon moun premye bezwen, bezwen premyèman, si w bezwen pale, ou bezwen genyen kominikasyon oral pou w ka pale san pwoblèm, aprè ou ka fokis sou gramè. Donk, m pral fè nou wè, san ke m pa bay plis detay, guys, ann ale, bon, m pral ouvri email mwen, m gen, wè, m ap travay aktyèlman la, wi, men m vle chanje travay, paske travay sa pran tout tan m, menm videyo m pa ka fè. Ann ale. Ou wè la, guys, sa se yon fanatik mwen ki apèn ekri m la sou kesyon viza, ok, m pale avè l, m gentan fè l repons, ok. Taina, guys, sa se, ou wè non an? M p ap menm site l paske li konfidansyèl. Ou wè li? Gade byen pou nou wè. Nou wè li? Ban m ba l yon ti zoom. Nou wè li, nou wè li, nou wè li? Interview, ok, interview invitation, the Oxford School. Guys, se kote m te bezwen al travay, guys. Oxford. Ann desann la ankò. Nou wè li? Ok. Ok. Noemi Carmano Rojas. Sa ankò, guys, se y ap tann mwen la toujou. Sa se yon job a distans, yon remote job ke li ye, guys. Èske w konprann? Bon, sa m pa menm kanpe sou li menm. Èske w konprann? Sa se diferan email ke mwen resevwa, guys. Wè la, Oxford la, guys, bon, m pa vle ouvri l paske se konfidansyèl. Men, kòm m konnen nou menm nou se moun ki pètoman nou ye, m ap annik ouvri l koup epi m ap fèmen l. Ok, nou wè li? Sa se email ke mwen resevwa, yo ekri m. Donk, epi ban m kouri tounen l, guys. Ok, men m fè l repons deja. Ok, guys, kisa m vle di pa la? Kote m ye a la, guys, avèk anglè sa a ke m vini, non sèlman m fè yon bèl eksperyans e m ap travay nan yon gwo kolèj, yo ba w tout materyèl, tout dokiman nesesè ke ou menm w ap bezwen pou fonksyone, ou jis bezwen sa ou genyen, ou bezwen rele, sa yo rele konpetans lan. Ok, konpetans nan redaksyon, konpetans nan pale, konpetans fò w kapab eksplike sa yo rele interpersonal skills, fò w kapab pale, guys, pou w kapab bay eksplikasyon klè. Donk, guys, èske nou konprann? Donk, sa vle di kounye a la, pandan m ap pale avè w la, pandan m ap travay, m still nan travay, epi m resevwa yon envitasyon kote m te voye email mwen, jan m di nou an, depi mitan jwen, paske m te di m te vle kite travay kote m ye a paske l pran tout tan m, m te gentan, m voye CV m plizyè lekòl, e m p ap ba w manti, se Oxford, guys, Kolèj Oxford, guys, Campus Villahermosa, guys, ki jodi an la, ki m resevwa, ok, email li. Men tout sa yo se pou anglè, guys. E sa m ap di w lan, ou menm ki Ayiti, m ap tou garanti w sa. M ap tou, ou menm ki Ayiti, m ap pwofite di w sa. Ou menm ki gen pou kite peyi an. M pa konnen, ou te mèt te etidye sa w etidye tankou avoka, m pa konnen, ou etidye dwa, ou etidye syans jiridik, ou etidye kontabilite. M pa konnen, guys, ou fè syans imèn, guys. Ou wè, depi w ap kite yon peyi ki pale lang etranjè, ki pa pale lang ou an, ou bezwen pou w aprann lang peyi sa kote w prale a, guys. Ou wè jounen jodi an si e pat anglè a guys, m pap baw manti guys, m tap menm jan tankou de moun se nan mason pou m tap al redi gwo bout, pote gwo bout miray, pote gwo bout sa anba solèy cho. Imajine w jounen jodi an ke m ap travay guys, imajine w se bagay nòmal, m ap friz, èske w konprann? E m gen tout dokiman, non sèlman m ap enstwi yon jenerasyon, m ap fòme yon jenerasyon, e sa ap pèmèt ke m kreye yon non nan peyi an guys. Ok, wè, pandan m ap fòme mwen, m ap edike tèt mwen, m ap fòme. Ok, pandan m ap pale avè w la, a 7 è m gen klas la, epi tou m ap fini fè videyo a pou m koupe. Donk, ok guys, jan m di an, pou moun viza yo, ok, e pou moun k ap pale viza yo, m pa bay viza, m di nou sa deja, ok, mwen ede moun pran randevou, oubyen m montre w kòman pou pran randevou, ok. Donk, antretan, m di nou sa deja, m ap gen pou m ba nou rezilta, m ap pran 2 moun, 3 moun, paske m pa pral pran anpil moun. Epi lè m fin pran randevou pou moun yo, epi mwen m ap vin pibliye non moun ke nou pran randevou yo pou m montre w. Paske nou menm, nou pa vin la pou n bay manti. Ok, nou vin la pou n ba w verite sou tanbou. Antretan, ou menm ki poko gen dokiman, mete dokiman w pre, n ap vini pou ou. Non pa m se Jeanty, 100% guys. Nou renmen w anpil, anpil, anpil. One love, pataje videyo a, like, al sou YouTube, abòne avè nou. Mèsi anpil.